a Laurent Lamothe, m di Laurent Lamothe, fò w bay 60 milyon dola tou, fò w fè yon Trump 2, Trump 3, Trump 4 pou di men sa k pase an 60 milyon dola a, wi, èske te gon bagay konsa k te pase oubyen yon bagay kèlkonk. Misye di m epi konplo sa, si m pale m kraze peyi. Misye di m p ap pale. M ap pale sou li men m p ap pale veritab bagay la. M di enben bon, va. Misye di mwen te gen yon komisè gouvènman Pòtoprens. Ke nèg yo te bezwen blanchi, tout nèg te bezwen blanchi tèt yo. Tout nèg yo nèt, tande byen wi medam e mesye. Misye di mwen ke yo ta pral fè arete l. Kòmsi se li k vòlè kòb Petro Caribe a. Donk depi yo te fin arete misye, tout dosye yo kalme paske yo arete yon gwo lyon. Misye di lè komisè gouvènman an rele li, tout moun, gen plizyè nèg ki te bò kote li, di l ale, tout bagay rezoud. Men, gen anpil moun ki konseye l, di l pa ale, y ap arete w. E tandiske, m toujou di nou sa, lan pwojè Petro Caribe a, gen 54 a 53 fim, 50 e dominiken. Nan 50, antre 20 e 54 fim ki t ap fè pwojè yo, 50 e dominiken. Sa vle di tout kòb ou tande yo di w 10 milyon sa vòlè, 20 milyon sa vòlè, 30 milyon sa vòlè, yo te poze yon sèl piyon la pou 10 milyon, tout se fim dominiken. Dominiken yo ye. Sa vle di ke se kèk grenn fim ayisyen, oubyen ayisyèn, bon, an kreyòl m ap pale, m pa konn si kreyòl m gen tout bagay sa, ki te jwenn. Pa egzanp, M sonje konplèks Monchil nan Jakmèl, m kwè a 80 pousan se te 2 fim ou 3 fim ki pase sou li, tou le 3 vòlè kòb la. Lè m di vòlè kòb la, se yon pakèt materyèl ki te la, nèg yo kite bagay la, m pa konn sa k te pase, yon pakèt fè atè, yon pakèt bagay atè, nèg vòlè, yo vòlè fè, mache vòlè fè nan konplèks la. Men ban m di nou tou, pou moun Jakmèl, konplèks sa an 2005 li kòmanse, m majistra an 2007. Pou moun ki konn atribye m nan konplèks sa, m di non, e 2007. Men m kòmanse an 2000, konplèks sa kòmanse an 2005, men menm se an 2007 mwen vin majistra Jakmèl. Donk, Laurent Lamothe fè yon sòti ki kòrèk. Li bay esplikasyon. Li di w konbyen kòb bagay yo koute. Li di w tout bagay. Li esplike w. Mentnan se ou k ap deside pou konn si w ap kontinye di, misye di w tou se yon erè l fè. Wè sa m te konn ap di nou la? M te konn ap di nou sa, m di w, Laurent Lamothe se yon nèg eklere. Li fè yon erè, li di e stad li fè. Li konnen sa e pa stad. Laurent fè yon erè, li di stad. Men li konnen e pa stad. Li konnen e pa stad. Donk, sa pa ka stad, sa pa menm yon mini stad. Se bagay pou antrene. E ti bagay pou fè antrenman de katye kòmsi de ekip kapab. Ou kapab jwe sou li paske genyen ki nasyonal, entènasyonal tou. Genyen ki entènasyonal. Genyen ki respekte bagay entènasyonal, ou ka jwe sou li. Men ti bagay lokal ki pou jwe sou li, pa egzanp, Jakmèl ap jwe a Miragwàn, Miragwàn ap jwe a Okap, Okap ap jwe, nou chak gen teren nou. Misye montre w, e se sa a wi, ki pou, padon, ki pou eklèsi. E sa k pou eklèsi. Kounye a la, sa m te toujou konn di nou, ki bò yo fè kòb la? Men sa m te toujou konn di nou. M di nou pa egzanp, Edo Zenny, premye minis. Mwen gen yon lo, dayè misye di w ke se sou Preval ke kontra sa yo te fèt. Sa vle di nèg Preval yo te gentan manje kòb sa. Sa vle di lè yo te sot manje kòb sa, sa vle di ke lè w bay yon pwojè, fim nan toujou gen yon ristoun li ba w. Sa e nèg k ap pale, e pa voye m ap voye monte. Fim nan toujou gen yon ristoun li ba w anba tab la. Ristoun sa, senatè ka jwenn li, depite ka jwenn li, minis lan pran pa li, prezidan ap pran pa li, premye minis ap pran pa li. Sa vle di ristoun ke ou pa wè, se pa, li ilegal, men li ilegal si w pran kòb la al depoze sou kanè w. Li ilegal wi m di w. Men kounye a si w pran l, pa egzanp, si w genyen, pa egzanp lakou Nouyòk, m pale sa jodi a, m di bon mesye, lakou Nouyòk fèt. E mwen, bay li an premye. Lakou New York fèt. La route de la Vallée fèt. Le pont de Peredo, se Dozyen ki fè li. Si m pa t la, menm Lanbè ki vin advèsè politik mwen, prèske rive nan ènmi politik mwen la, e te di nan yon speech, si Edo pa t bay la, bagay sa pa t ap fèt. Pon an pa t ap fèt. Gen Convention Center ki fèt. Genyen plizyè bagay ki fèt nan vil Jakmèl. Se pa yon nèg la moun bout non. Nou konnen an Repiblik Dominikèn, li te bon, ou vire tèt anba la, ok, ou bon la. Ou konnen an Repiblik Dominikèn, si yon senatè nan zòn li, gon bagay k ap fèt. Si senatè a gen, dayè, lwa pa menm bagay avè nou. Isi, kou senatè yo fè w fè sesi sela, yo di w pa gen biznis ankò. Kounye a, si biznis la te sou non w, se sosyete anonim pou w fè. Ou pa gen biznis ankò. Èske w konprann sa m vle di w la? Se Dominiken se le kontrè. Lè w pran nèg tankou Bautista, senatè Bautista, li senatè nenpòt 7 fwa. Bautista. Misye gen fim li. Bagay k ap fèt nan zòn kote senatè pa li pou fè. E li pou fè l. E konpayi li an k pou fè l. Epi sou chak tèt moun, yo gen konbyen peso lè fèt patwonal. Yo voye kòb sa a ba yo. Nou wè n ap plenyen, n ap di fè ti 1 milyon goud pou pwason, nou plenyen. Sendomeng la, yon senatè, yon depite, sou moun ki te vote l yo, si se 200 000 moun ki vote li, li gen 200 000 konbyen peso. M pa sonje konbyen kantite a. Men sou tèt moun ki vote l yo gen kòb. Donk jodi a, lè w Lamòt fè yon sòti, pou mwen ki poko sa, paske men m ap tann 60 milyon dola, sa k pase, èske w te pran l, èske w pa t pran l? M ap ret tann kòb Petro Caribe a pou m di kijan l te fonksyone, pou m konnen. Men mwen konnen, men le public ne sait pas. Kòb 1 dola 50 an fò m konnen. Mache pwason ki pa fin fèt anba Matisan oubyen Kafou. Poukisa lopital, m pa sonje non lopital la, k t ap fèt, ki te fini prèske sou Mateli, yo Jovenel pa fini yo. Enben, m ta renmen konn poukisa. Ainsi de suite. Tout kòb, pa egzanp, palman an, lè m te nan palman an, yo te bay 10 milyon dola pou yon fim. M ale nan prestasyon sèman, yo te di y ap bay li nan 3 zan. M fè 6 zan senatè. Palman an, menm yon branch pa m pa wè. M tande wi, te gen dlo anba, pa gen lòbèy, m pa konnen. Tout sa yo, se te bagay nou ta renmen konnen. Nou ta renmen konnen. Donk nou di Laurent Lamothe aswè a, bravo pou premye sòti a. N ap tann 2, 3, 4, 5, 6, 7 sòti. N ap tann pou 60 milyon dola ke Nasyonzini di ki nan men ou pou pran. N ap tann pou kòb Petro Caribe. N ap tann pou tout. Se vre, gen de bagay nou pa mande w pou di yo, paske ou te gen yon ti, ou gen sekrè ou te gen ak Michel Martelly, menm si jodi a tout est fini. Men ou te gen sekrè avèk Michel Martelly. Donk sa yo nou pa rantre ladan l. Men sa k ap anmède nou se peyi an. Bon pakèt nèg ki parèt, e se yo yo kwè. Pa egzanp, lè w pran Youri Latortue, Michel André Michel, Eko, lò nèg yo di w 4 dèmalòg pa bon. Jodi a kiyès Youri ap sèvi? Pandan Youri ap pale, di Youri, èske w gen kat dèmalòg la? Pa gen anyen w ka fè san kat dèmalòg la. Kat dèmalòg la te gentan bon kounye a. Lò André Michel t ap di w retire pis la ladan l lan. Retire pis la ladan l lan. Nou menm nou te konn pran nou retire vre. Kòm bourik, kòm nigo avanse, kòm enbesil. Nou te konn pran retire l vre. Enben, se te yon konfli dajan ki te gen. Paske nèg yo pou te fè dil sa, pou yo te ka jwenn kòb la. Martine, gen lè, yo te bay yon lòt moun li, fim sa te si, fim sa te mande mwens kòb, ensidsuit. Donk sa ki rive, kat dèmalòg la, li pa bon ankò? Oubyen li gentan bon? Oubyen se lè Jovenel mouri an, kat dèmalòg la vin bon? Yo te fè yon pase men ladan l? Se menm jan m ap tande Morvan, m toujou di nou m p ap rete sou bagay sa yo ankò. Se menm jan m ap tande Morvan k ap pale sou bato Kawouli, sè mwen, bòfrè mwen, ki Jakmèl la, li di w, e y ap fè, yo fèmen bato a la kounye a la. Y ap fè fouy la. Blablabla. Enben, Morvan, fò w tounen pou di sa yo ye. Fò w tounen pou di sa bagay la ye. Èske yo kontinye ap fouye toujou? Kounye a la, yo menm, yo atake BLTS, yo atake Leta. Jij de pè fè 2 konsta. ki anpeche yo travay. Kounye a, men menm mwen konnen gon ansyen senatè Jakmèl, gon ansyen senatè Nip, e gen minis jistis ladan l. Men m konn bagay yo, se yon ansyen senatè k ap pale. Gon ansyen senatè Nip, gon ansyen senatè Sidès ki voye bloke bato a. E sa fè lè yo jwenn nou sou pil fatra a, pa gen moun ki pou di anyen. Pa menm lè yon moun mouri nan peyi a, m pa di anyen paske m pa konn bagay la, m pa konn. Paske menm gen la pa touye moun. On nèg anpeche m fè 1000 goud, mwen pa touye w. On nèg anpeche m manje, mwen pa touye w. Sa se mwen e douzye. Men gen de nèg ki p ap dakò. Gen de nèg ki fin envesti kòb yo, epi kounye a n ap pete chay sou do moun yo pou moun yo pa manje, pou moun yo pa tire kòb yo. Epi nou pa de komèsan. Nou se de fran politisyen.